Ou sou Tèt Anba Show. Non pa m se Mickey One. Nou gen avèk nou Mèt André Michel. Aplodi. Alge zen nan vil la. E nou gen Mèt André. Peyi lòk. M pa ko ba w pale non Mèt André Michel. Nous avons été très. M pa ko ba w pale. Barikad se avni. Fèmen bouch ou. Mèt André Michel, kòman ou ye? M anfòm. Oh, kòman w reponn mwen konsa? Le combat continue. Non, ou pa bezwen pè, m p ap batay avè w, se prensip m ap met sou ou. Kisa w vin fè nan show a Mèt André Michel? Jodi a m kwè genyen anpil bagay pou n fè ansanm. Ebyen oke. Ki ekspresyon w plis konnen Mèt André Michel? L'expression prendre les barricades. Lè moun yo te wè w nan tèt manifestasyon an, yo panse se pou yo w te ye wi. Non, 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 non. Mwen menm, André Michel, m pa t janm konnen moun sa yo. Men bagay la. Lè yon moun di li pral pran barikad, kisa sa vle di? Lè yon nèg di w l ap pran barikad, sa vle di l pral defann revandikasyon l, li pral defann avni li. Mèt André Michel, sa k ap pase konsa? Malheureusement, nous avons été trahis parce que parmi nous, il y avait une taupe. E kiyès ou panse ki trayi pèp la? Mwen menm, André Michel. Men bagay la. Kisa w panse de peyi lòk? Peyi lòk. Tèt anba cho! C'était une action populaire. Se tout peyi a ki te lòk. Wi, ou te lòk li pou pwòp enterè w. Ah bien sûr! Mèt André Michel, nou wè avni w se nan pouvwa. E nou menm pèp la, kisa ki avni nou? Barikad se avni nou. Vous savez une chose? Pale non. Ou pa wè gon bann bagay yo pa janm site non m ladan yo? Se pa vre monchè! Bon tout jounen m tande y ap site non w kòm pi gwo trèt. Bon nou gen videyo w kote w ap trèt pèp la. Te gen yon trèt pami nou ki pran videyo a, k lage l nan lè. Ebyen, yon trèt parèy ou. Wi. Ok, an nou fon ti retounen nan va. Tèt anba cho! Otomatikman Jovenel Moïse demisyone, peyi a pral rekòmanse fonksyone nòmalman. Paske li menm li pa kapab, men nou menm nou kapab. Kiyès ki te di sa? Men se pa mwen ki di sa.